Ti Mak, se ou k di m sa nan poz la, wi cheri. E pa ou k di sa? Non, m te di w krèy nan poz la. Ah, krèy, ok. Marc Saba di poukisa majorite medam ayisyèn yo wè krèy se yon pakèt bagay. Paske li menm pou li se mode de vie. Deja yo pa fè edikasyon seksyèl nou. Antanke Nou menm nan Gaby Show se djòb nou sa, pou nou fè edikasyon seksyèl tout moun, ok? Pou nou pale yo de sèks, pou nou di yo ki pozisyon ki pi bon, pou nou esplike yo kòman yo fè zonyon, pou nou esplike yo kòman yo fè threesome, paske nou menm n ap viv nan yon Bon, moun yo pa jadinye, yo pa bezwen konn fè zonyon. Pandan Lachin ap voye aparèy li nan lalin, pral dèyè pousyè tè pou t ba li. Pandan Lachin ap voye aparèy li nan lalin, pral dèyè wòch pou t ba li, epi nou menm men de sa n ap pale. Epi n ap tann yon Ayiti, apre 40 an, 50 an, 60 an, ki ka menm jan a tout lòt gran peyi. Pandan n ap pwodui fatra, n ap pwodui labou, n ap pwodui dlo santi. Li di, nou fè emisyon nou menm, chèn televizyon nou, nou fè chèn televizyon krèy nou, pou n aprann moun fè krèy. Pou n aprann jenès la fè zonyon. Pou n aprann jenès la pou l bay pozisyon sou kabann. Men sa n ap pwodui. Epi n ap tann yon Ayiti apre 40 an, 50 an, 60 an pou ki menm jan ak tout lòt peyi. Men vè kèlè? Moun sa yo k ap fè emisyon sa a, ki gen pwogram sa a, se son de moun k al lekòl. Se moun swadizan lajenès ap swiv yo. E ou menm, ki ka ou, ou menm ki gon timoun k ap leve ann Ayiti, ki chita devan yon televizyon tout jounen k ap gade moun sa yo? Ou pa wè se yon ka pèdi? Ou pa wè lajan w nan pèdi? Swadizan moun sa yo, se yo menm lajenès ap swiv. Epi men sa y ap ofri jenès la. Kòman pou bay pozisyon, kòman pou fè lèzonyon, kòman pou fè tou lè bagay. Se sa. Men yo p ap pwodi, yo p ap moutre jenès la kòman pou fè 5 goud vin 10 goud. Yo p ap moutre jenès la kòman pou jere vi w a 15 an, 16 an, 17 an pou pa gen 4, 5 pitit sou bra w. Yo p ap moutre jenès la kòman pou fè kòb, kòman pou l jere vi l. E tandiske, lè nou kwaze avèk yon jèn demwazèl nan lari ki gen 22 zan, 20 an, 19 an, epi nou wè l avèk de twa timoun sou bra l, kisa nou fè? Nou tonbe kritike jèn demwazèl sa a, o wi timoun kankou l, gade l gentan gen 4, 5 timoun sou bra l, poukisa l pa t ret lekòl? Men nou pa t ofri l anyen. Nou pa moutre l anyen, se nou menm ki modèl jenès la. Se nou menm y ap swiv. Se nou menm ki moutre yo kòman pou yo fè bagay. Se nou menm ki moutre yo kòman pou yo fè lèzonyon. Se nou menm ki moutre yo kòman pou yo fè tou lè bagay. Se nòmal pou l gen 4, 5 pitit sou bra l a 22 zan. Kòman? Kisa w te vle? Se nòmal lè w wè yon jèn gason nan lari ki gen 14, 15, 16 an oubyen 17 an, 18 an, 20 an tou, ki gentan gen 4, 5 fanm gwòs pou li. Se nòmal, se nou l tande, se nou l ap swiv, se nou menm swadizan ki modèl jenès la. Se sa nou ofri l, se sa nou ba li. Se sa k fè nou pwodui tout gang sa yo nan peyi Dayiti. Se nou menm ki pwodui gang yo, se nou menm ki pwodui vòlè, kidnapè yo, san nou pa menm rann kont. Paske lè nèg a fèt tout tan l ap tande w kòman pou yo fè lèzonyon. Ou voye l al fè lèzonyon. Nan fè lèzonyon l fè tou lè bagay. Nan fè tou lè bagay li gwòs fanm. Ki laj li? 17 an, 18 an, 19 an. Finalman, pitit fèt, li pa ka okipe l. Kisa w vle l fè? Kisa w vle l fè daprè ou menm? Li kenbe yon zam. Pa gen travay. Li jèn gason, li ka travay, pa gen travay. Li kenbe zam. Ou pwodui gang nan, ou pwodui vòlè a san w pa menm rann kont menm. Epi de twa jou n ap rele anmwe, aba kidnapin, aba sesi. Se nou menm ankò k ap pwodui yo. Kisa nou fè pou lajenès? Kisa nou fè pou timoun yo demen? Kisa nou ofri yo? Gade swadizan yon pakèt gwo moun k al lekòl. Moun swadizan ki pase de reprezantasyon. Moun tout moun ta renmen tande, tout moun ta anvi tande, granmoun kou timoun. Men se yo menm k ap fè dezòd. Y ap montre moun kòman pou fè krèy. Yo gon chèn televizyon menm ki la pou sa. Yo gon emisyon menm ki la pou sa, pou yo montre moun fè lèzonyon. Pou yo montre w fè tou lè bagay. Epi nou bezwen yon Ayiti demen. Nou bezwen yon Ayiti menm jan a Santo Domingo, nou bezwen yon Ayiti menm jan a Brezil, nou bezwen yon Ayiti menm jan a tout lòt peyi. Epi lè nou rive yon kote, yo tonbe pale nou mal, yo tonbe choute nou, epi nou tonbe rele anmwey, nou di moun yo se rasis, yo rasis, se wè yo pa vle wè nwa. Se ou k pa travay pou yo wè w. Se ou k pa vle pou yo, e se ou k pa travay pou yo wè w. Ou pa fè anyen pou moun wè w. Ou sèlman pwodui fatra, ou sèlman pwodui labou, ou sèlman pwodui dlo santi, chou pouri. Gade sa n ap pale nan figi moun. Epi nou still kite l poste sou YouTube. Kote n ap moutre moun fè lèzonyon. N ap moutre moun fè krèy. Yon pakèt gwo moun. M pa bezwen site non yo, nou wè yo la. M pa bezwen al site non yo pou nou wè yo. Nou konn tout moun sa yo deja. Se moun tout moun konnen. k ap fè sa w wè k ap fèt la la. Y ap moutre moun fè lèzonyon pandansetan ke tout lòt gran peyi yo ap travay pou 40 an, 50 an, malgre jan yo ye la, wi. Yo ta renmen wè yon lòt peyi pi devan toujou. Epi nou menm nou still nan tou, nou still nan labou, nou nan dlo santi, epi n ap antere tèt nou plis toujou. Olye pou n ta travay, apre 10 an, 50 an, 40 an, 60 an, pou n ta wè yon Ayiti, epi n ap travay apre 50 an, 60 an, se yon Ayiti plis nan tou nou bezwen. Epi nou bezwen peyi. Se la kidnapin nan soti. Ki ka w, ou menm ki gen pitit ou, se Ayiti ou chwazi kite l. Ou menm ki aletranje, ou pa fon jan m konprann ba yo, gen dwa pa fasil pou ou. Pitit ou an Ayiti toujou, se pa vle ou ta vle l an Ayiti. Men, m p ap ba w manti zanmi m, se yon ka pèdi. Si w gen pitit ou k ap gade moun sa yo, k ap swiv moun sa yo nan emisyon, timoun nan pa gen chwa depi l ouvri yon televizyon, se sa l wè. Ou gen dwa di timoun nan, ou gen dwa entèdi timoun nan pou l pa al sou YouTube, sou rezo sosyo, bagay sa yo, men l ap wè l kanmenm nan chèn televizyon, depi l ouvè televizyon l ap wè kote moun ap pale de lèzonyon. Kòman pou moutre moun yo fè bagay, se sa, se djòb yo sa, se sa yo fè yo menm. Epi n ap pale jenès la mal an Ayiti, lè l kenbe zam. N ap pale jenès la mal an Ayiti, lè nou wè l ak 4, 5, 6 pitit sou bwa l. Epi n ap rele aba kidnapin, aba vòlè, aba delenkan, kòman n ap rele aba? Se la yo soti. Se nou k kale yo, se nou k pwodui yo, se sa nou anseye yo, se sa nou moutre yo. Men se nòmal. Ki gran peyi ou pral pase, ou pral wè emisyon ap fèt kote moun ap pale. Y ap moutre moun kòman pou fè sèks. Y ap moutre moun kòman pou fè lèzonyon. Y ap moutre moun kòman pou fè tou lè bagay. Y ap moutre w kòman pou fè tout shit. Nan lòt peyi yo, yo voye w lekòl. Nan lòt peyi yo, yo ba w yon tablèt, yo ba w yon laptop, yo ba w yon telefòn, Android, epi yo voye w lekòl, yo ba w liv, yo ba w kaye, yo voye w al aprann. Yo voye w, yo moutre w kòman pou fè kòb. A 18 an, w ka miltimilyonè. A 15, 16 an, w ka rich. Nan lòt peyi yo, se sa yo moutre w. Depi a 2 zan timoun nan gen lespri, bagay ou pa ta ka imajine. Bagay ou menm ki granmoun an Ayiti ki gen 50 an, 60 an, timoun nan peyi etranje ki gen 2 zan, gade. Yo smart sak pase, yo gon peyi k ap panse avè yo. Epi nou menm, nou bezwen yon Ayiti demen, pandan n ap fè tout tenten sa la. Valè, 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 valè bagay ki gen pou moun pale. Valè bagay ki genyen pou moun ta pale. Pou se sa pou moun ap vini pale nan figi moun, kòman pou fè lèzonyon, kòman pou fè sèks, kòman pou fè pozisyon, kòman pou fè dis, kòman pou fè dat. Valè bagay peyi Dayiti gen pou moun ta pale. M ka konprann nou pa vle rantre tèt nou nan bagay politik. Men gen twòp bagay pou moun ta pale. Gen twòp lòt bagay pou moun ta pale. Yon peyi fatra, yon peyi izole, yon peyi dezè, yon peyi forè. Moun pa ka mache, moun pa ka viv. Valè bagay ki gen pou moun ta pale nan peyi Dayiti, pou se sa pou n ap vin pale nan figi moun. E kiyès k ap pale l ankò? Se son de moun k al lekòl m di w. Antouka, e sa k peyi Dayiti a.